Hello guys, kijan nou ye, kijan nou ye, jodi a, jan nou kapab wè a, jan n tande l la, se pa lòt moun, depi nou tande vwa sa, nou gentan konnen se Rose Cuisine ki antre lakay nou avèk yon nouvo videyo pou nou. Ebyen, ti videyo jodi a, san ke m pa menm bezwen di nou, nou gentan wè kisa ke l ye. Se yon ti chicken wings ke m pral fè pou timoun yo, pase yo ale lekòl, m ap prepare l la pou yo pou lè yo soti lekòl pou yo kapab twouve. Ann al gade ansanm avè m kijan m pral prepare l, paske se konsa ke yo renmen l, e sa k fè se jan yo renmen l lan, se konsa ke m ap fè l pou yo. Dabitid yo renmen achte pizza, lè y achte pizza nan Domino Pizza, yo renmen achte chicken wings lan, yo renmen buffalo sauce, se sa k fè mwen menm m pral prepare l nan way ke m konnen yo renmen l lan, m konnen y ap trè kontan. Ok, m ap prepare l nan jan ke m konnen yo renmen l lan pou yo. So, sa se chicken mwen. Ok, sa se chicken mwen. Mwen te mete l deyò, li te freeze, mwen te mete l deyò. Epi la n ap gade la, m mete l nan asid, la n ap gade, jan n ap gade kivèt lan, li tou genyen vinèg ladan, li gen zoranj si ladan, li gen sitwon ladan. Ok, epi la n ap gade la, sa se epis mwen, nou konnen Rose Cuisine fè bon epis. Sa se epis mwen ki nan sa, ok. Epi sa se lòt ti season ke m genyen. Ok, pou m tranpe l. Apre sa, sa se sòs buffalo an. Ou wè sòs lan? Si w ap gade la, w ap wè anba, yo di the sauce is the bomb, is the boss. I'm sorry, pa bomb. The sauce is the boss. So, se sòs sa la, se jan konsa timoun yo renmen l, li tou sweet, ok. Epi la m gen yon lòt hot sauce ankò. Wè li, se li menm li pike. Ok. Se sa ke mwen genyen pou m mete nan chicken nan. So, ann swiv avè m san n pa pèdi tan. An pasan, m ap kontinye salye tout abòne m yo, ansyen yo, ki la depi nan kòmansman, epi tout nouvo ou menm ki se videyo sa k pral konvenk ou, k pral fè ou tou fè pati de Rose Cuisine Family. M tou di w welcome to channel lan. Si w new, non pa m se Rose, Rose Cuisine, ok. Epi bon, m panse ke yon tan n ap gen pou nou konnen plis, paske nou konn Rose lan, nou pa konnen sa k dèyè Rose lan. Èske se Lynn? Èske se Darline? Èske se Angeline? Èske se Camel? Bon, m pa konnen. Èske se Carline? Èske se Monel? Tout non sa yo nou wè m di nou an, guys, sa yo se sè m. M gen sè m yo, tout sè m se yon koleksyon woz ki nan yo. Sa vle di ke, m panse yon tan n ap konnen, menm si se pa kounye a, yon tan n ap konnen plis. Ok, n ap konnen plis dèyè do woz lan. Èske se Kamèl ki dèyè do l? Èske se Monel ki dèyè do l? Ok, so stay tuned, ok? Stay tuned. Ou menm ki tou ki gentan konnen kisa k dèyè woz lan, comment below. Eksepte moun yo konnen kiyès yo ye a, ou gentan konnen se pa yo. M ap pale de moun YouTube. M ap pale de moun lakay la. Doktè veye w. Ok, mezanmi, ann ale, guys, san pèdi tan. Vyann mwen deja lave, guys. Li deja lave. M pa t montre nou l t ap lave. Nou wè l la, l fin lave. Rete sèlman dlo bouyi pou m vide ladan l. Ok, se anba fou m pral fè l. Epi n ap wè kijan m ap prepare l. Ann ale, guys, mwen pale twòp nan videyo a. M pa t sipoze pale anpil konsa. So, mwen salye tout moun alawonnbadè sou chanèl Rose Cuisine nan. Kontinye ede m grandi. Ou menm k ap gade m la, silvouplè, ban m love la sou Jayla and Jevens. De ti pitit mwen yo, nou toujou wè ki konn nan live avè m. De timoun ki konn nan live mwen avè m yo, Jayla and Jevens, sipòte yo pou mwen, please. Sipòte yo pou mwen. Yo gen chanèl YouTube yo k ap grandi. Epi tout moun ki te konn la avè m, lè m te konn ap fè live yo, mwen retounen back nan live. Men si nou bezwen wè Rose Cuisine, se nan live Jayla and Jevens lan, se la ke m ap ye. M te trè okipe semèn sa yo, m pa t ka aktif sou YouTube lan, but kounye a la m retounen back, ok? Mwen retounen back, mes amours. Mwen retounen nan fè live, men se sou chanèl Jayla and Jevens lan ke n ap twouve m, ok? Yeah, guys. Bon, menm lè e pou timoun yo m ap fè l, guys, ou konnen Ayisyen nou gon jan nou fè l. I'm sorry si nou wè m fè l konsa, se pa fwèt mwen. Si se te moun blan yo, yo t ap jis pran l, yo danpe l nan sitwon, nan, menm di sitwon, yo pa mete gwo bagay konsa. Yo t ap jis danpe l nan vinèg avè sèl, epi lage sòs, bake li lage sòs. But nou menm, mwen se konsa m fè l, m toujou fè l a baz ayisyèn. Aprè finish la ap soti an ameriken, men baz la, lè w antre anndan l, lè w ap manje l, ou wè se yon bagay ayisyèn w ap manje, m sorry si m fè l konsa. Menm lè se pou timoun yo, timoun yo konn gou bouch yo, paske yo renmen, eyy, yo renmen lè manmi fè manje, e sa k fè m fè yo nan baz ayisyèn pou yo, ok, se ti ayisyèn yo ye, m fè yo nan baz ayisyèn pou yo, so, e sa k fè nou wè m fè tout konplikasyon sa. Ok guys, m fin tranpe chicken mwen, m te montre nou jan m ta pral tranpe, m te montre nou tout bagay. Ok, m te montre nou tout bagay, sa se ti sitwon m vide ladan. Ok, m te deja montre nou. Chicken nan fin sizonnen, pa bliye se wil ayisyèn nou ye, ayisyèn gon jan w fè bagay yo, ok, lè w se ayisyèn. Timoun yo abitye ak bagay ki gen bon gou, si w pa ba yo li avèk bon gou la, yo p ap manje, l ap tounen yon mò, l ap rete gate nan men w, ok. So, kounye a m pral mete nan yon lòt pan pou nou mete l anba fou a. Pa bliye se anba fou. Se pa ni an sòs m ap fè l, se pa fri m ap fri l, but se bake, m ap bake li, lè l fin bake nòmalman, epi m ap kòmande l avèk sòs lan, ok. Ok guys, so now, nou wè chicken nan, m deja fin mete li nan pan, jan m te di nou an, mete pan nan, se yon ti pan piti. Paske chicken nan pa anpil, but yon bon ti kantite kanmenm. Kounye a m pral mete l anba fou a, mwen deja preheat fou a, m deja on li. So, ann ale avè m, n al mete l anba fou. Sa se fou mwen, mwen deja ouvè l. Ok, pou l kapab chofe. Ok, nou pral mete l anba l. Ok guys, so la, mwen mete yon ti papye aliminyòm sou li. Epi kounye a m pral mete l anba fou a. Ok mes amours, mwen deja mete l anba fou a, so n ap gade l talè, n ap kite l pran, paske l ap pran yon bon ti tan, paske nou pa bouyi l avan n mete l. So l ap pran yon bon ti tan anba fou a, l ak yon inèdtan, 45 a inèdtan. Ok, so n ap retounen pou nou vin wè kijan l ye. So, ok. Ok mes amours, nou anba fou a, nou pral gade chicken nou, kijan li sanble. Ok. Yes, guys, yes. Yes, this is how it look like. Yes, mes amours. Nou wè jan chicken nan sanble, nou wè. Li pran bèl ti koulè. Nou bake li dabò. Ok, so kounye a la, nou pral met sòs nou ladan. Yes, guys, nou la, n ap met sòs ladan ni. Ok, sa se buffalo sauce la men ni. Yo di w this sauce is the boss, is the, menm di boss, is the boss, guys, ok. So let's mix it well together. Ok, guys, men kijan li sanble, guys, nou kapab gade la. Nou wè li vrèman good looking, ok. Nou wè sa se avèk buffalo sauce lan. Epi kisa m pral fè? M pral mete anba fou a like pou 10 more minutes, ok, with the sauce. Ok, and then good to go. Ok, mes amours, men pwodui final la, ok, men se konsa buffalo wing nou an sòti, mes amours. Ok, sa se yon ti sòs ranch, ok, sa se yon ti french fries, and sa se yon ti celery, ok. So, men ni, m pa konnen sa nou panse, sa nou panse de Rose Cuisine. Rose Cuisine nan gon jan l ap pase otomatik, guys. The chicken is a bomb. Chicken nan se yon bonm ke l ye, guys, ok? Se sa ke m te pote pou nou. M espere ke nou te enjoy ti videyo avè m. Pa bliye, guys, ban m love la, ban m love la. Se sèl fason pou kapab ankouraje m ak travay m ap fè a. Se lè ke ou pataje pou mwen, se lè ke ou kite yon kòmantè a pozitif, nenpòt jan l ye a negatif, m ap pran l, se yo k ap pèmèt ke m avanse. Ok, san nou menm mwen pa kapab avanse, san nou menm pa genyen Rose Cuisine, ok, se gras a nou menm ki ban m sipò nou, ki fè m ap kontinye travay ke mwen pa dekouraje pou m avanse pou nou. Ebyen, si w renmen travay la, kontinye, ou menm k ap gade m lontan, ki pa abòne pou mwen, mwen vle nan videyo sa ki se mwayen k pral pèmèt ke ou fè sa. Mwen di w mèsi davans paske w chwazi swiv Rose Cuisine, ou vin fè pati de Rose Cuisine fanmi. E mwen pwomèt ou sa, ou p ap regrèt, ok? Ou p ap regrèt dèske w ap swiv Rose Cuisine. Nan Rose Cuisine, w ap jwenn tout resèt. Chanèl Rose Cuisine nan, li divize an 2. Se Rose, ok, e fanmi, epi cuisine. Most of the time, nou wè m se nan cuisine ke n ap jwenn mwen, paske chanèl lan, m pa ba l pote non an pou bèl twal, ok? Se yon chanèl ki vin montre e ki vin montre lòt moun oubyen ogmante moun ki te deja konnen kijan ke yo kapab prepare de resèt, de manje, ok? Tou sa, m panse nan yon ti tan n ap jwenn yon pakèt lòt bèl resèt. Ou menm ki pa vle pèdi tout resèt sa yo oubyen Rose Cuisine, ki pa vle pèdi Rose, lè Rose lage ti bèl ti vlog pou nou, ebyen, tou abòne, peze ti bouton notifikasyon. Mezanmi, m pale twòp, m ap kite videyo a la pou l pa two long. I love you guys so much. Mwah! See you guys in another video. Bye! I love you guys so much. Mwah!